Nou nan pleyòf lavi a. Nan pleyòf lavi a, kit ou pòv, kit ou rich, kit ou gwo, kit ou piti, kèlkeswa grandè, kèlkeswa lajè ke ou ta kapab ye a, genyen de bagay, nou pa ka ni kanpe yo, nou pa ka ni kontwole yo. Men nou sèlman ka manage yo. Nou sèlman ka eseye viv, nou ka kreye fason pou nou viv ladan yo. Ki se tan ansanm avèk chanjman. Nan pleyòf lavi a, solèy la, lè l leve, li leve pou tout moun. 24 èdtan, li pou ni pou moun ki rich yo, li pou ni moun ki pòv yo. Men ou menm, kòman ke ou manivre, kòman ke ou manage 24 èdtan pa w la? Kisa ke ou fè nan maten? Kisa ke ou fè nan aprèmidi? Kisa ke ou fè nan aswè? Yon moun k ap viv, yon moun ki vle fè siksè, pwogrè, ki vle reyalize gwo bagay nan lavi l, li dwe ka manage tan l, li dwe ka manage chanjman. Paske aprè yon sezon, se pral yon lòt sezon. Aprè janvye, se fevriye. Aprè lendi, se madi. Aprè inè, se dezè. Sètadi, ni chanjman, ni tan. Toulède yo mache ansanm. Men ou menm k ap viv, ou dwe gen yon plan de chanjman pou vi ke ou vle wè a, pou vi ke ou vle viv la. Ou dwe gen yon plan lòske lè tan rive, gade, pou ou alèz. Inè la lè l vini, ou alèz, paske ou gen yon plan de chanjman pou li. Dezè la lè l vini, ou alèz, paske ou gen yon plan de chanjman ke ou genyen pou li. Ou dwe planifye tout sa ke ou bezwen nan vi a. Ou dwe planifye tout bagay ke ou vle reyalize nan vi a. Yon plan de chanjman, yon plan pou chak tan, m garanti w, nan pleyòf lavi a, w ap yon winner, p ap yon loser.